Mwen pa vin isit pou m gade zafè moun. Mwen konnen vin isit, m a gade pè a yo pou yo. Lè m ale Tonbalen, kot chen ap manje chen yo, kote maye a matante. M pa konn sa k ap pase m konsa menm nan bitasyon an. Gon dezòd ki fèt nan bitasyon an. Kote zonbi a? Avanse! M pral fè w akonpli yon misyon pou mwen. Pase m tande gon pastè k ap bay pwoblèm nan bouk la. Pase devan. Oh shit! Oh shit! Poko. E nèg yo konn, nèg yo konnen se mwen ki mèt zòn nan. Ki mèt zòn nan epi se travay sa. Bon, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m ap pran la? M ap pran enspeksyon, m ay voye chache pastè a pote ban m. Ale! Ou wè sa m toujou ap di w? Depi w avè m ou pa ka pè anyen. Dayè mwen menm ki mèt zòn nan. M tande gen bòkò, gen zonbi nan raje, m tande gen pastè, depi m la, depi w avè m ou pa ka pè anyen. E mwen ki mèt zòn nan. Ou wè, m pral ba w yon mouchwa ou mete w sou mwen. Ok, dakò. Ou wè mouchwa sa? Mete l nan kou w. Ok. Nenpòt kote ou pase l ap pwoteje w. Enben ok, dakò, mèsi. Yo, i gon lòt patnè, m wè misye poko janm vini non men. Ki patnè ye la? Ki patnè ye la? Lòt patnè k konn avè nou an. Oh, e misye. Gran bòs. Oh. Sa w t ap fè toujou menm? Mesye, m p ap ban nou manti mesye. Jan ye la, fòk nou veye tèt nou, raje a byen jwe. Zonbi lage nan tout raje a menn, nan tout kote la menn. Epi bèl aksyon patnè m. Monchè m p ap ba w manti nan moute desann mwen la menn. M rankontre anpil bagay la menn. Pil vye zonbi, pil bagay menn. E depi maten tou m deyò menn, m poko janm konn kòman lari a ye la menn. Se konn kòman n ap jere sa mesye. Se bòs mwen nou ye, se nou k konn kòman nou ka jere lari a menn. Ou gen bagay sou ou? Bon, m gen bagay sou mwen kanmenm. M gen bagay sou mwen. Ou pa gen bagay? Non. Shit man, misye pa mache ak materyèl. Shit man. E sèl sa m gen, sèl sa m gen. Pa gen anyen nan men m. Shit man. Pa gen anyen nan men m. Ou wè ak sa l ap pwoteje w. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Se sa m toujou di nou, timoun pa rantre nan jandam. Depi w avè m, pa gen anyen w ap pè. Nèg sa yo, fò nou met fen nan zòn nan, paske se nou k ap dirije zòn sa. Anben se sa menm m bezwen, se sa menm m bezwen, paske zòn nan se pou nou li ye. Nou pa ka kite sèl zonbi, lòt bagay nèg gen kontwòl zòn nan konsa menm. Sa n ap fè, n ap pran lari a oubyen n ap rete kanpe la toujou? Bon, sa mwen ki enpòtan se lari a pou nou pran paske m poko gen anyen nan men m tou. N ap fè anba oubyen n ap fè anlè? E fò m plat, fò sa m jwenn nan men m, fò m plat li nan. N ap fè anba oubyen n ap fè anlè? Sanble. An nou fè sa pito non, an nou fè sa. Mache, mache devan. An nou fè sa. Bagay sa yon bagay ki di li. Pou dat m konnen m ap preche levanjil, m anwo, m anba, m tout kote m ap bay levanjil la, moun yo pa janm vle repanti. Men kounye a gade kote m ye nan yon dezè, m ap pale avèk Bondye. Sa se menm kretyen towo a, sa k pa konnen. Kretyen towo, ti manchèt, e n ap di Zimbabwe, tout ti mesye yo, nou tout, nou anfòm gras Bondye. Men yon moun ki konnen Bib sa w ap pran l pou jwèt, lè sa se ou menm k ap peye sa. Pou ki rezon? Lavi a pa gen anyen ladan l. Lavi a leve mò pa anyen. Leve mò pa anyen. Ou menm di gon kenbe zam nan men w, i sa pa anyen. Se pou gon yon zam konsa nan men w pou ap di Bondye gran. Pou ap di Jezi son, se Jezi ki mèt, Jezi ki wa. M gen yon predikatè, predikatè Ti Manchèt m gen kèlke tan m pa wè l. Pase m pa wè misye, men m kwè ke l la. M tande gen bandi, gen bòkò, gen sesi, gen se lòt bò. Mwen nan sèl sa m kwè nan Seyè a sèlman. E yon moun ki pa gen bon, ki pa gen Bondye nan lavi w, ou pa anyen. Pou ki rezon? Kraze, brize. Non, kretyen towo pa bezwen sa. Kretyen towo bezwen lapè. Kretyen towo bezwen lapè pou nou fè lapè avèk tout moun ki fè lapè avèk nou. E m renmen nou anpil fanatik yo. Oh, trankil, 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 trankil. Aki, trankil, trankil. Ah, nou la, nou la, nou la. E, kòman madanm ou ye? Byen. Ok, ok, ok. Monchè, se bagay pawòl Bondye m ap pale la. Menm si w se blan, ou ka tande. Paske pawòl Bondye a, se pou antre fen nan Bib la. Ou tande m? Dja. Dja? Mwen k sanble k dja, ou pa wè se yon pastè m ye w ap di m dja? Pardon. Wi, ou pa ka di m dja, monchè. Si w ap di m dja, sa se derespekte w ap derespekte pawòl Bondye. Kòmsi dja se moun ki gen gran cheve k ap fimen, ou pa konprann. Ou konprann, ou blan w ye, ou konprann. Wi, lè w tande m ap di w sa, e, Bib sa, s on Bib pou kwape vye lougawou. Ou pa konprann? Se pou kwape vye lougawou. Men sa pa yon Bib ki gen dja ladan l. Pale m non, i la famille de ou te? La famille de ou te ta byen? Se. Ah, ok. I tu anda ligles? Yo soy cristiano. Ah, ou krityèn? Yo soy cristiano. Krityèn nan se yon bèt wi ki konn ap mache konsa. E i kouman te llama? Camilo. Camilo. Nan ki legliz ou mache? I quién fue? Ki bagay? Quédese ahí. Rete la. M apray priye pou ou. Le sang de Jésus! Seyè, m konn se ou menm ki mèt, ou menm ki wa, ou menm ki fè latè, ou menm ki kreye syèl la. Nan san Jezi pa gon lòt ankò, se ou menm ki te mouri pou nou. Nou di mèsi. Wi, blan. Siente algo ki pase la man pou ou. Si. Ah. Ki bagay sa ye? Un zombie ahí tras de mí. Ah. ¿Y dónde que pase la mano? Yo quiero, yo quiero, yo quiero fè algo pou ou te. Palabra de Dios, Si. Un palabra que muy bueno. Tande? Si. Si ou menm, ou pa pran levanjil, tú va tener mucho problema. Si. ¿Y dónde que pone la mano? Dale vuelta. La cabeza. La cabeza. Si. Yo va hacer un priye pa ou te. Pero tú tienes, ou menm ou fò ou desann, desann, desann ba. Sentado. Jezi, m konn se ou menm ki voye Dominiken sa. Cierra los ojos. Se ou ki voye Dominiken sa pou zonbi sa vin manyen l. Mwen m pa wè si te zonbi, di sa te yon bagay ki manyen l. O non de Jezi. O non de Jezi, m konnen fò blan sa gen viktwa nan non Jezi. O non de Jezi, alelouya. O non de Jezi, blan fò sove nan non Jezi. Fò sove blan. Fò. Mesye. Gade gen pastè isit k ap bay pwoblèm nan tout la. No golpe ahí con la palabra de Dios. Gòype, griyen dan w chita nan gòype. Gòype, te pa, e sa pou fè ou pa konnen se Bondye pou w pran. Gòype, non, John, m pa pasa gòype pou ou. Ah, tú estabas dándole golpe a ese hombre. Non, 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 se levanjil, levanjil. On krityan, on krityan. Ou konnen m pa t fè de twa jou Kongo. Yo quiero ser pastor igual que tú. Non, yo pa di patòl nèg. Yo di pastè. Pastè, griyen dan w ap di patòl. Oh, Jodi a nou pran. Depi lòt jou m ap chèche w menm. Nou menm ap bay pwoblèm nan lari a konsa moun pa ka dòmi. Moun pa ka dòmi menm y ap chèche w. Moun pa ka dòmi y ap bay moun pwoblèm. Depi maten moun nan lari moun poko jwenn anyen menm. Kanpe n ap bay pwoblèm konsa. Poukisa? Di m sa k pase nan zòn nan. M pa ka dòmi men nou fè m leve bonè zanmi. Ok, ti mesye, m byen kontan. Tout sa ki mande sa se sikonstans lavi. Nou menm nou kenbe sa nan men, m pa finman de kritike nou. Sa k vin arive, nou menm kòm jèn gason, si nou mete lafwa nou nan Bondye, gen plizyè de bagay nou ka fè. Ou ka fè yon doktè. Baz, baz, kanpe la. Di m sa k pase. Bon, sèl sa k pase la mennen Granmèt la. Pase se li m ap sèvi. M ap sèvi Bondye, m p ap sèvi yon lòt moun ankò. Dake si nou gen pouvwa pou nou kenbe sa nan men mwen, se sa m ka gen pouvwa, se paske se ladan m kwè. O non de Jezi ki nan syèl la, nou menm, m ta renmen pou nou chaken vin fè yon moun tankou m. Menm si se pa nan legliz mwen. Men, si nou pran panse kisa ki genyen kounye a la, nan mond lan fini, sa p ap ka regle anyen pou ou, frè m. Ban m di w yon bagay. W ap tande m? M pote yon konsèy pou ou. Non, m pa sezi pou sa, zanmi m. Ou wè si w bezwen vi w, èske w ap lage Bib la oubyen kisa w ap fè? Bon, tanke m ta lage Bib la atè, m pito tonbe pito Bib la ret anlè. Paske se li menm ki fòs mwen. Li menm ki fòs mwen. Ou pito mouri ke ou lage Bib la? O non de Jezi. Bib la p ap tonbe, Bib la p ap tonbe, Bib la p ap tonbe e mwen menm p ap tonbe. O non de Jezi. Jezi konnen tout bagay. Jezi ki gen, ki nan syèl la. Jezi ki konnen sove, ki sove maladi, ki sove kokobe, ki fè kokobe mache. O non de Jezi ki nan syèl la. Vamos a leer la palabra de Dios a ellos. O non de Jezi ki nan syèl la, tout zam bloke. O non de Jezi ki nan syèl la, tout zam bloke. Tout vye mouchwa efase. Tout moun ki gen move san. Tout moun ki gen move san, frè m. Tout zam bloke o non de Jezi. Se syèl la k ap pale. Syèl la k ap travay pou nou. Syèl la k ap travay pou nou. Se syèl la. Tire tout jan nou vle. Fè sa nou vle. Tire. Tire. O non de Jezi. Non, nou p ap kouri. Nou p ap kouri. N ap kanpe la pou nou pran pawòl la. Nou pa ka deplase menm. Nou p ap kouri. Kounye a, si nou vle wè ki, si nou vle wè kisa ki pisans Bondye a, kenpòt nan nou mache. Kenpòt nan nou fè sis pa la. Ou tande panyòl? Shit, man. Ou tande? Muchacho son pastor y conmigo. Ese muchacho tiene que respetar. Ou tande sa m di w la, blan? Lè fini ouvè zòrèy w griyen dan w byen, lè levanjil ap pale, pou w konnen jan pou w fè. O non de Jezi ki nan syèl la, pisans ou Seyè. Travay ansanm avè yo Seyè. Tonbe! O non de Jezi. Mèsi Seyè. Leve! Leve! O non de Jezi. Leve! Kontinye wout nou. N a vay pale sa Jezi fè pou nou. Yo, misye malfektè wi men. Mesye, pastè a pa pou kont li non. Non, non. Pastè a sanble e pa pastè sèlman ye non. Oh, misye pa senp. Misye pa senp, pastè a pa pastè sèlman. Ou wè gon kote nou rive wè nou pa ka deplase. Nou pa ka deplase, tout aksyon n ap fè. Sa pi mal la n ap tire bal pa ka soti. Bal pa ka soti non. Pastè a pa senp. E pa sèl pastè misye ye non, misye gon lòt fason ladan l tou wi. Konprann? Mesye ann kontinye wout la. Nou pap kouri non. Non. Nou kontinye avè l.